Salut tout moun, yon lòt fwa nou retounen ansanm avèk ou ankò, pa bliye ou sou chanèl Jaune Info Plus, jodi a nou pote pou ou anpil bèl enfòmasyon. Nan enfòmasyon ke nou pote pou ou, nou pral gen chans pou nou pataje avèk ou lis peyi ki posede paspò ki pi fèb nan mond lan. Alò, lè nou pale de paspò ki pi fèb nan mond lan, sètadi se yon lis de peyi avèk paspò yo, sitwayen yo gen posiblite pou yo vwayaje e nan yon sèten peyi san ke yo pa bezwen viza. Sètadi, avèk paspò chak peyi gen yon kantite de destinasyon ke w kapab ale avèk paspò w san ke w pa bezwen viza. Ebyen, lis peyi sa yo ke nou pral site a, se yon lis peyi kote ke avèk paspò yo e sitwayen yo kapab vizite mwens peyi nan mond lan. Se rezon sa ki fè ke yo di paspò yo se paspò ki pi fèb nan klasman mondyal pandan ane 2020 an. Alò, nou espere ke ou deja pataje videyo a, nou espere ke ou deja like videyo a, nou espere ke ou deja abone avèk chanèl la, e konsa nou pral kòmanse touswit ansanm avèk ou. N ap kòmanse avèk peyi ki okipe 103 zyèm pozisyon nan klasman mondyal la, ki se Kore di Nò. Kore di Nò se yon peyi ann Azi. Yon sitwayen nò-koreyen kapab vizite 39 peyi oubyen ankò 39 destinasyon avèk paspò li. N ap kontinye avèk peyi ki okipe 104 yèm plas nan klasman mondyal la. Nou gen Libi, se yon peyi Dafrik, nou gen Nepal, se yon peyi ann Azi, e nou gen Palestin ki se yon lòt peyi ann Azi. Enben avèk paspò peyi sa yo, sitwayen yo kapab vizite 38 peyi nan mond lan. N ap kontinye avèk nimewo 105 lan nan klasman mondyal la. Nou genyen Somali, ki se yon peyi ann Afrik. Nou genyen Yemenn, ki se yon peyi ann Azi. Enben, avèk paspò 2 peyi sa yo, sitwayen yo kapab vizite 33 peyi nan mond lan. N ap kontinye avèk nimewo 106 la. 106 la, se Pakistan ki okipe 106 yèm pozisyon nan klasman mondyal la. Li se yon peyi Azi. Yon sitwayen ki posede yon paspò nan peyi Pakistan kapab vizite 32 peyi diferan oubyen ankò 32 destinasyon avèk paspò li san ke li pa bezwen viza pandan ane 2020 an. N ap kontinye avèk nimewo 107 la. Nimewo 107 la, se Lasiri. Lasiri okipe 107 tyèm plas nan klasman mondyal la. Se yon peyi ann Azi. Yon sitwayen siriyen kapab vizite 29 peyi oubyen ankò 29 destinasyon nan mond lan pandan ane 2020 an. 108 tyèm pozisyon, nou gen Irak. Irak se yon peyi ann Azi. Yon sitwayen irakyen kapab vizite 28 peyi pandan ane 2020 an, san ke li pa bezwen viza. N ap kontinye avèk nimewo 109 la, e ki se la dènyè peyi ki okipe 109 vyèm pozisyon an, se Afganistan. Yon sitwayen ann Afganistan kapab vizite 26 peyi avèk paspò li. Pa bliye, Afganistan se yon peyi ann Azi. Ebyen, tout peyi sa nou sot site ba ou a, ebyen se peyi ki posede paspò ki pi fèb nan mond lan pandan ane 2020 an. Alò, se enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. Nou espere ke w te aprann e n ap mande w pou w pataje videyo a e konsa anpil lòt moun kapab gen chans pou yo jwenn enfòmasyon sa yo. E nou espere avèk ou nan yon lòt videyo. A la pwochèn, ke Bondye beni w.